Jounen jodia, se 7 oktobre. E 7 juye ki sot pase ala, fe 3 an. 7 out, 7 septobre, 7 oktobre, fe 3 an, 3 mwa, depi yo asasine prezident Jovenel Moïse. E tout sa wè ka pase la, tout sa wè ka pase la, se akoz ne gyo temare konplo touye prezident. Mapdou sa ankon. Tout sa so wèk ap pase la, se paske yop pase sou kote, yop kase fey kouvri sa, les asasin de Jovenel Moïse, yop poko chanm an bakod. Tout sa so wèk ap pase la, se sa so Jovenel Moïse ki kontinye ap kouri nan chak ti rigol, nan chak ti kwen, nan chak ti katye, nan peyi da iti. E tout an tan san sa, nek yo koule pa fin fè, travay li gen pou l fè. pa panse ap ge la pen an peyi da iti. E ma predi ou sa, ankon se denye chef letan ap asasine ti, mesye. Avan men, ma premier minis Garikoni anonse, lap ki te peyi da iti pou la le Kenya, apre sa pou l'pase, Emirat Arab Uni. Te genye gwo diskisyon, gwo bouch pale, ant, Divers mab konsey presidansyel E la primatur Nan maten bien bonen pabliye Juska prezan se gari koni ki bay Le konsey prezidansyel Yon ti kote pou yo kampe Paske yo pokon jom kapap desen Non pale nasyonal freze se bienimi Padan la prentre Ve ti le prentre Sekirite nan vila daka E di hey ve ti le kampe Bay prezidansyel Ah, prezident, oh, se prezident la primati, prezident la primati kye siye, se gari koni, elik prezident la primati, oui, elik okay. ah, oui, chef la primati, oui. E mi an fra se se bieneme sa ki pral pase nan koze, ya. Sekirite ve ti le me di, se kwa l'histoire, esko pa we, son prezident kap pas antre, sekirite primati, de de ki la ki el, de prezident kap pase, mdou kampe, ba e premier ministre pase, wap fe. Op fe pal an pil. Freze se bien eme. Sekurite vetile ki santi yo frustre e indigne par rapport anseman vek. Jan sekurite primatio atrap yo. Zam rali. Se peze do ola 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 ki fe pa gebi mal. Nan menm jounen sa reinyon ki te ge pou fet. Premier minis gari koni ap jwe bon anfan. La pe seye pote solidarite ansam avek. Tro a konseye prezidentiel. No yo site nan kesyon korripsyon 100 milyon gouti, 40 mil dola. Gérald, jil di pa fe m bagay kon sa. Sa kap pa se jounen jodia. Si bagay la ka arrive la, se ouk la koz. E se ou men mounk dey tout bagay sa yo. Se ouk dey el. Peye m ploje nan kolet prezident. Se kembe kembe frezi se bieneme ki fe pange pi mal dan parashi. E si dan te rache, o mwen te ap fe la republik tre bie, ase yo te ap man gen malo dan pendant kek jou, la jan pe yata pon souf an ba grif yo fraze se. Klee. E eh bie, mèdam matmozèl zè mèsyè, pandan mèm wikèn sa, te genye desisyon ki te pran, ba kote tout prezidant yo, pou ke se ti chinois ki vin prezidant, ki pase kom kondonate fraze se, bie nimi. Ba gè la patre te la, Fok mwen di yo, ebyen, malgre desisyon sa te fin pran, sa pat empèche Edgar le Blanfis pas siyen rezolisyon an, e non solman sa tou pep haisyen li kembe sol, biyen red, li pa bay sou struktuyen. Ebyen, mèche akou patriyot, sa pat apral pran 24 jan pou ke 6 konseye presidansyel te pran desisyon siyen. E non selman sa tou, se nou informasyon ki rive jwen nou. Yo foun lot so, se so yo bay pepe Aisyen an tan an tan, yo pase l'on lot so. Le yo pase l'on lot so, epi yo tou di, fok sa kle nan tet popilasyon an, to a konseye prezidansyel yo yo pap demisyon en nou, yo ap rete la an bak Gwaron, yo ap kontinye touche, me malerizman yo pap ka benefisyen nan kesyon prezidans sa tour nan tlan pepe Aisyen. Okay? Ebyen, eh sa tapral feke Edgar Leblanc yery nan apremidi pou mbyedi lèl pral fè nan jelis li tapral pale pep aisyen. Pale ansam avek a populasyon aisyen nan pou lèl eksplike ki sa kap pase an da konsey la e ansam de desisyon kap pran. San suprise mè chèr kompatriyot, ki tem fè otan de deklarasyon. Et Carle Blanfis. Compatriotes haïtiens, on de PIA, tant que qu'il y l'autre bord de l'eau ou bien mm. l'autre bord frontière, mm -hmm. On salue nous tous à la ronde de Badet. Nous tous, tout, messieurs. Je suis venu parler avec nous à ce dimanche 6 octobre 2024. C'est un, problème là un moment tout. très critique dans la vie pays. A. Ay, ay, ay. Situation a pas bonne. Malgré bonne volonté, malgré gros efforts qu'on a fait dans divers domaines, mm -hmm. particulièrement dans le domaine de la sécurité, c'est la première priorité autorité à la tête de l'État. Gang AME continue à psymédier dans la population. Jeudi 3 octobre, Gang, gang Griffe n'a Savien, mm -hmm. massacré plus de 70 chrétiens vivants dans mm -hmm. le département de la Tibonite. C'est okay. avec un pile tristesse que je présente à la Tibonite, tout peuple haïtien, condoléances. Je salue la police nationale qui déployait rapide rapidement pour nettoyer zone-là mette l'od, pèmète aktivite yo repren pou populasyon an vive nan la pe. Yo komanse deja, prezident? Pa e problem bou sali, men. yo komanse deja, mesele prezident? Yo kounen, et gale blan vin kompran koman pou l'pallan som avèk pe payisyen. Li vin pou konfians nan nan bayti diskou. Let's go gason, nap koutou. Se nan konjonkti, mm -hmm. kote l'ekol la louvri, Mais en pile, de ne pas à rentrer l'école. C'est si okay. tout notre capitale là. Ça fait ça? Pays voisins, République Dominicaine, continue à maltraiter nos compatriotes mm -hmm. Prenez une décision. Pimper, nous environ 10 000 chaque semaine sous frontière. Qui ça nous fait? Qui préparation? Qui préparation a fait pour nous recevoir que es vivant ça yo? Les Tahitiens prennent toutes dispositions mm -hmm. pour accueillir nous. Sous plan politique. Mercredi 2 octobre, l'ULCC organise l'état qui a Code contre la corruption, présenté un rapport enquête sur le scandale de corruption de 100 millions de dollars, qui touchait trois conseillers présidents et qui affectait l'image tout conseil présidentiel transition. Après la publication du rapport ULCC, le conseil présidentiel là pas capable de faire couvrir ça. Il est obligé de gagner une position claire J'aimerais te dit déjà, date 30 juillet, dans l'occasion de la 47e réunion chef de l'État et chef de gouvernement du pays Caricomio, qui était faite dans pays de la Grenade, l'ULCC de dossier, le conseil présidentiel a obtenu les produits à Paul en toute indépendance pour qu'il prendre position, les encourager le travail vite. Entre-temps, nous te souhaité conseiller qui te concerne, te aksepte yo mèm. Chou lakoy yo, pa patisipe de travay konsey presidansyèl la, pou pèmèd prosesus transisyon an, kontinye vansè san dommaj. Pendan la justis a fè chèmèl, pou rive fè limiè jayi, sou dosye ya, pou la verite pare klet, epi fikse reskonsabite yo. Malèrezman, yo pati komprèn sa tapibon. Tale, tale, etke an pa komprèn so diagason, re ou le pou nou neg? La grenade, Mm -hmm. ULCC saisit le dossier le mm -hmm. conseil présidentiel a obtenu le rapport en toute indépendance mm -hmm. pour les quatre position. Okay. les encourager le travail vite entre temps, nous te souhaitons conseiller qui te concerne t'accepter yo même tu l'accueilles pas participer à travail conseil présidentiel là mm -hmm. pour permettre le processus de transition à continuer avancer sans dommage okay. Pendant la justice a fait chemin pour y faire lumière, jaillir sur dossier pour la vérité paraître clair et puis fixer responsabilité. Yo. Malheureusement, il ne comprends pas, comprendre ça t'a bon mm -hmm. Dossier a sorti, il a conclusion, travail. Mm -hmm. Moi-même qui veut respecter l'institution avec la loi PIA. Dans okay. le souci pour protéger l'image du Conseil présidentiel, la, et puis rester cohérent avec que que je dit déjà, je ne pas capable d'accepter, de participer à aucune démarche qui a affaibli plus et puis dévalorisé la justice PIA. Dans mm -hmm. le même temps, vous voyez un mauvais signal par la population. Mm -hmm. C'est ça qui explique, je refuse, si E mwen pa sinye rezolution konseye ou pran nan date vendredi 4 oktob 2024 la. Hey! Sa va kreze ou? Atan monsye gaga! Kay ou you? Ok, jiska prezant. Gason mdako avou. Jiska prezant mdako avou. Dako. Hey! Esko ap kite konseye prezidentiyel la? Paske m pa ka komprende vreman, M. Gaga, ou pa sinyen, si ne gyo nou yo site nan korupsyon, ou pa ka gen wade votan kon, yon pa ka nan vote. Ou pa ka nan korupsyon, yon pou wap vote, wap chwazi, chwazi pou fekisa, yon volon, yon konten pou mette kon, se demisyonelye. Se demisyonelye, ou pa ka volen pou sou moun. Donk se rezon sa ki fe ke ou menm ou pat chwazi siye rezolusyon m koupran. Men kounya la, eske waprete an bak gwaoun nan mitan 3 vol leyo plus resyo. Ay, le koze va komplike. Le koze va komplike pe pa isyen. Le seigneur de zami. Ay! Wout konsey la pran hmm? nan gran majorite li pa bon. Pou m tit lò nou tan pri? Ave di, wout yo pren la ha, li pabou. Sis moun siyen, pou m biye di, sis moun vote pou ti chinois prezident. Sis sak vote ou freze san, pabliye, ge trwa la dan yo, ki implike nan korupsyon. Meto soume ou, trwa la dan yo implike nan zak korupsyon. Et gale blan di chime an, pabou, Soit Messieurs doivent démissionner. Let's go, Président. Ils risquent de nous dans l'instabilité. Aïe. Qu'on s'aggrave la situation pays pour prolonger la période de transition. J'aime la C'est Dommage. Je continue PIA. à croire dans le pays dans le courage à la conviction des qui veulent changement, dans mm. la paix, la sécurité, le travail, tête ensemble pour un haïti. C'est l'union qui fait la force. C'est dans le respect de la loi n'a pas fait la justice blahi pour lever le pays. Vive Haïti. Compatriotes mm -hmm. haïtiens, en deux pays, tant que l'autre bord de l'eau ou bien l'autre frontière, mm -hmm. tous à la Ronde Nous saluons tout président. Je suis parler avec nous à ce dimanche 6 octobre 2024. Là. Mm -hmm. Rapport enquête sur le scandale corruption 100 millions de qui mm -hmm. touchait trois conseillers présidents et qui affectait, affecté l'image tout Conseil présidentiel transition. Après publication rapport ULCCA, le Conseil présidentiel n'est pas capable de casser et couvrir ça. Il est obligé de gagner une position clé. J'ai déjà été dit, date 30 juillet, dans l'occasion de la 47e réunion chef d'État l'État et chef gouvernement du pays Caricomio, qui était faite dans le pays la Grenade, le LCC de dossier, Conseil présidentiel là obtenu le produit rapport en toute indépendance pour les cap prendre position. Mes amis temps oui, les encourager le travail vite. Mm -hmm. Entre-temps, nous te souhaiter conseiller qui te concernait, te accepter yo même. Tout l'accord pas participer le travail conseil présidentiel là pour permettre processus transition continuer avancer sans dommage. Pendant la justice a fait chemin pour arriver mm -hmm. faire lumière sur sous dossier pour la vérité paraître clair et puis fixer responsabilité. Yo. Malheureusement, je ne peux pas te comprendre, ça plus bon. Dossier assorti, et LCC by conclusion de travail. Moi-même, qui voulais respecter l'institution avec la loi pays, dans souci pour protéger image du conseil présidentiel, et puis rester cohérent avec ça, dit déjà, je pas capable accepter de participer. nan ouken dimache ki ap afebli pi plis epi devalorize la justice pi ya. Nan menm tan tou, voye mouve sinyal bay populasyon. Se sa ki explike, mwen refize si siyen e mwen pasiyen rezolusyon konseye ou pran nan dat vandredi 4 oktob 2024 la. O tande, et gale blan pasiyen, e rezon ki fel pasiyen, se par se ke freze se bien ime genyen to anek, nou yo siten an skandal korupsyon, i el sese soti rapor, dok monsye sa yo, dwe demisyone, ki te konsey la, al repon an kesyon la jistis. Si la al sinyen, la komplis nan sa anek yo fe, la agrave pi plis, sistem sekirite peyi ya, ki deja krasi platate. A tou ka. Edgar Leblanc yon premye frustre toujou, <laughs> Entre temps, peuple haïtien, guéon note, et la présidence mettait d'ailleurs, pas au prince, le 7 octobre 2024. Di rekomunikasyon la prezidans e forme publik la en general, la pres en patikilye ke seremoni pasasyon pouvoi anta konseye prezidans Edgar le Blanfis a konseye prezidans Leslie Voltaire ap fèd chounen jodi a mem ap pati de dezet rent nan vila d'akey. Evènman sa ap makeyon etap sinifikatif pou kontinite... aksyon konserte e vizyonè nan benefis pep aisyen, biwo, komunikasyon, la prezidans. An tou ka, vouz at evite pep aisyen, degaje nou, al patisipe nan pasasyon pouvwa. Nan pase pouvwa etan diske jiska prezen, mwakon gen yon gab regle pou pep aisyen, an tou ka. Medan matmoazelze, mesye, rappele ou, jounen jodia, se 7 oktobre. E 7 juye ki sot pase a la fe toazan, 7 out, 7 septob, 7 oktob, fè 3 an, 3 mwa, depi yo asasine prezident Jovenel Moïse. Et tout sa wèk ap pase la, tout sa wèk ap pase la, se akòz ne gyo temare komplo touye prezident. Map zou sa ankon. Tout sa so wèk ap pase la, se paske yop pase sou kote, yop kase fey kouvri sa, les asasin de Jovenel Moïse, yop poko chanm ambakod. Tout sa so wèk ap pase la, se sa so Jovenel Moïse ki kontinye ap kouri nan chak ti rigol, nan chak ti kwen, nan chak ti katye, nan peyi da iti. E tout an tan san sa, nek yo koule pa fin fè, travay li gen pou l fè. pa panse apge la pen an peyi d'Haïti. E m apre di ou sa, ankon se denye chef l'Etat nan pa sasine ti, mesye. Sak ta di nou ta prive non kafou pou nge set prezident plis de lot sousantan du pep Haïtse, m ne kapab di eksposan de lot. An tou ka, si Edgar Leblanc etan frustre, li pas siyen, Ne gyo chwazi vote pou ti chinois prezident? E vote ou vote pou ti chinois prezident suman, yo gen ti si avantaj bab ak moustache, yo ap jere pa an bafreze se. Gen bagay yo planifiye ansan mak yo. Ebye kounya la, koman bagay yo pralye nan jou kap vini yo? Si yo siyen, et gadi mwen menm banan bagay konsa. Ki sak pral pase? Koman konsey sa pral fini? nan 3 mwa ankon, di nou nou. Koman situasyon ap pralye nan peyi da Haiti? Pa da diskisyon sa yo ap fet pou pouvoa, Republik Dominikèn ap pimpe Haitien toune. E nan la tibonite, kretien vivan ap trepase sou kaban l'opital, sa ka pren bal, e jiska prezan, operasyon seryo pou kolanse pou mette gang yo nan rolyo. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m pralye. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ouwevoar.